Nou pa bezwen ret tann se lè dòmi nan je nou pou n ap chèche ranje kabann. Granmoun nou toujou di sa. Ranje kabann ou anvan dòmi nan je w. Ou santi w byen nan sa w ap fè a, m konnen. M konnen ke w gen dwa pa menm pran konsyans ke ou bezwen chanjman nan vi w. Ou santi w byen, ou renmen sa w ap fè a. Pa kont, li toujou bon tou, lè w gen yon lòt pye atè, lè ke w gen yon plan B, lè ke w gen yon bagay ke w ka apiye sou li, ou ka repoze w sou li demen. Paske sa ka rive ke travay la pa la ankò. Sa ka rive ke bòs lan voye w ale. Sa ka rive tou ke ou menm tou ou vin gen yon enkapasite, ou pa kab travay ankò avèk. Men omwen lè w gen yon lòt bagay ke w ap fè ke rele w pa w, ou konn pou ka mize w sou li, k ap toujou sipòte w, k ap toujou pran swen w menm lè w pa kapab ankò, menm nan vye jou yo tou. M ankouraje nou sensèman guys. Panse a kreye yon plan B pou n kapab vin bòs tèt pa nou yon jou, pou n ka jwenn vrè freedom. Menm jan m gen 3 zan m pa al travay ak moun nan, yon jou tou nou menm n ap gen freedom nou tou. Dakò? Bye bye. I love you.